moun e l ap kontinye transfòme la. Thank God. So nou di Bondye mèsi pou sa aswè a. E m ap pataje avèk ou, m ap pataje avèk ou pawòl la. M ap mande pou tounen avèk mwen Bib ou nan Philippiens chapitre 4, verset 19. Philippiens chapitre 4, verset 19. Hallelujah. Now, yè, mwen te pale avè w, m te fè yon ti touche tou piti sou Filipyen an, vwaye, e aswè a ankò m ap fè yon ti pase sou li, pandan ke m pral antre nan sijè a, ki se kisa? Kisa n ap pale aswè a ankò? M pa tande, m pa tande. Vwala, wòl panse w jwe kisa? Nan pwosperite w. Now, ann nou al avèk mwen nan vèsè 19 la. Sa se yon vèsè ki trè koni, vwaye, e ki anpil fwa itilize nan move sans, ki anpil fwa itilize hors contexte. Men toutfwa, n ap li l kanmenm aswè a. Vèsè 19. Alò, Pòl di, Aussi, mon Dieu subviendra pleinement à tous vos besoins. N ap remake yon bagay. Pòl di, Aussi, mon Dieu subviendra, kòman? Pleinement à tous vos besoins. Il le fera selon sa glorieuse richesse qui se manifeste en Jésus-Christ. Now, lè w ta li l kounye a la nan vèsyon Segond an, w ap wè ke li di l yon lòt fason. Men, an reyalite, esansyèlman, li di menm bagay. So, m ap reli l ankò pou ou nan vèsyon Segond an. Vwaye, li di konsa, Et mon Dieu pourvoira a konbyen nan bezwen ou yo? Nan, a konbyen nan bezwen ou yo? Now, lè l pouvwa a tout bezwen ou yo, kisa ki rete pou enkyete w? Nan, pale avè m. Si Bondye pouvwa a tout bezwen ou yo, sa k rete pou enkyete w? Lè w retire tout nan yon bann, sa k rete? Anyen. E mon Dieu pourvoira a konbyen nan bezwen ou yo? Tous vos besoins. E sa m ta renmen mete anfas aswè a, se selon sa richesse. Se selon sa richesse avec gloire en Jésus-Christ. Now, sa ki m twouve ki enteresan, e yè swa m te fè yon ti pale sou li, men m santi pa Lespri de Dieu pou mwen mete yon ti kras aksan sou li lejèman. Li di, l ap pouvwa a bezwen ou yo selon richès Bondye. Now, youn nan bagay ke w ta renmen konprann, se ke kle a, ou ta ka di se pouvwa. Men pou mwen aswè a, kle a, se selon. Paske, an nou di ke m ap ba w manje selon jan m bay tèt mwen manje. Sa sa vle di? M ap ba w manje menm jan m bay tèt mwen manje. E si m se yon moun ki peng, ou gentan rele anmwe. Èske w avèk mwen la a? Si m di, m ap abiye w jan mwen abiye, ou ka rele anmwe. Ou di, woy, ou menm k ap melanje yon bann koulè ansanm ki pa menm ale ansanm nan. Ou di mwens ou ka di, ou byen abiye, men si w pral abiye menm jan an, gloire à Dieu. Poukisa? Selon sa li kle, daprè ide ke w genyen de moun ki di w l ap fè pouvwa. Donk, an reyalite, lè Bondye di w m ap pouvwa a bezwen w yo, se kisa? Selon richès mwen, l ap depann de kòman ou menm ou wè Bondye. Si w wè Bondye pòv, se nòmal pou w wè l pral pouvwa a bezwen yo kisa? Povrman. Men si w wè Bondye kisa? Rich, e l di w l ap pran bezwen kisa? Menm jan rich, menm jan selon li menm, se nòmal pou w kòmanse kisa? Espere kisa? Richès. Bib la di, Bondye di, m ap pouvwa a bezwen ou yo, menm, e kankou n a di w Bondye di konsa ke, menm jan m pouvwa a bezwen nan syèl la, jiskaske syèl la pa gen bezwen ankò. M ap pouvwa bezwen la kòman? Menm jan an pou ou sou tè sa a. E mwen kwè se sa k fè David te jwenn revelasyon sa a nan Sòm 23. Li di, Letènèl è mon bèje, Letènèl se bèje mwen, mwen p ap janm manke kisa? N ap remake yon bagay. Li di, David te yon moun ki te pye l te sou tè. Pye David te sou tè. Li di, Letènèl, si Letènèl se bèje mwen, enben mwen pa sipoze kisa? Manke anyen. Poukisa? Paske l ap pouvwa bezwen mwen yo kisa? Selon richès li. E kòm richès Bondye pa ka manke, pa janm manke, kòm sous Bondye a pa ka sèch, pa gen yon peryòd nan lavi m ke m ka espere pou m viv nan nesesite lè Bondye ap veye sou mwen. So, m pa bezwen pè demen, kisa k ka rive, m pa bezwen pè si bagay rive, nenpòt jan bagay yo ye a, menm kan diri ta monte 50 000 dola, Bondye ap ban m 300 000. Pou m ka kisa? Pouvwa a bezwen mwen yo. Amèn legliz. E l ap fèt egzakteman jan ke w kwè l la. M gen yon vèsè aswè a ke frè Duvernard vle m pataje avè w. M t ap pale avè l jodi a, epi patikilyèman li di m, sèvitè, ou konn se konsa misye pale. Sèvitè, alò m te di l m p ap site non l, men m oblije paske gen yon bagay li di, li t ap pale avè m jodi a, epi l di yon bagay, epi m di, ou konnen, m pral pataje vèsè sa a avèk moun yo, e m ap di efektivman ke se yo ki di m. Sòm 118, vèsè 24. Sòm 118, sa se kado frè Duvernard a ou menm ki la aswè a k ap tande mwen la aswè. Pa di m mèsi pou vèsè sa a, di frè Duvernard mèsi pito. Amen. Oh oh. Gloire à Dieu. Alléluia. Now, Sòm 118, vèsè 24. Malerezman, m p ap kapab reyèlman fè egzejèz, mwen dekòtike l pou ou, men omwen, m ap sèlman pase sou li rapidman. Alelouya. E mwen kwè ke Bondye ap ede w a. M ap li l pou ou nan vèsyon Louis Segond an. Nan vèsyon Louis Segond an, m ta renmen li vèsè 24 la. Ok, vèsè 23, li di w, C'est de l'Éternel que cela est venu. C'est un prodige à nos yeux. C'est ici la journée que l'Éternel a faite. Qu'elle soit pour qui? Pour nous, un sujet d'allégresse et de joie. Now, remake yon bagay. Sa l di? D'allégresse. Now, èske w ka, lè w grangou, w ka nan alègrès? Èske lè w grangou, w ka nan jwa? Lè yon moun vin ap anmègde w, ap mande w, kontan nan, epi ou grangou, sa w di l? Ah, mwen menm nan, kite m an repo mwen menm nan. Ou pa ka nan jwa moun. Lè ti kòt ap vale gwo kòt. Lè anndan w pa ka leve vwa w, anba kisa, anba gaz anvayi w. Ou pa kapab sa. Gade kounya la. Pou alegrès sa, pou jwa sa egziste, gade priyè e repon, gade priyè David. Vèsè 25, sa l di? Li avè m souple. Come on, li avè m. Lè l di, O Etènèl sa, sa pa ba w enpresyon ke se priye l ap priye? Ok, ann ale. Sa l di? O Etènèl. Accorde quoi? Dezyèmman. Accorde quoi? Alò, ou vle sali, ou pa vle pwosperite a? Alò, kounya la, ou chwazi sali a, epi kounya ou di m pwosperite pa ladann? Non, m pa konprann. Nan ki Bib moun sa yo li? Fòk s on lòt liv. Ô Éternel, accorde quoi? Le salut. Pèsonn pa gen pwoblèm sou sali. Alò ke mo sali a, ki vle di kisa? Soteria, mo sali sa vle di 5 bagay. Li vle di kisa? Sali, delivrans, prezèvasyon, gerizon, pwosperite. Sali a nan li menm se yon pakè. Alò ke nou ale, e si w vle, nan banm arache do la, ou wè m di w gerizon nan sali a tou. Pwovizyon nan sali a tou, prezèvasyon nan sali a tou, delivrans nan sali a tou, nan menm pakè sa a. Epi pwosperite ladan l. Donk, sa w kwè a, l ap fèt kisa? Jan ke w kwè l la. So, pwoblèm nan se pa ak Bondye ke l ye, paske tout pwomès Bondye yo pa otomatik. Yo kondisyonèl. E yo depann de kisa? De moun nan ki anfas li a. Amèn legliz? Mes frères et sœurs, se enpòtan pou konprann sa. Mwen konnen, si w konnen Bondye rich, e si w imajine yon Bondye kisa? Ki rich, dayè li di l nan Bibli a, kòman atè lakay li fèt. Li di w kòman pòt yo fèt. E pa bwa non. E pa gayak non k anlè a. Menm chèn ke nou rele gwo fè a. E pa menm chèn non k nan pòt Bondye yo. Se yon bann gwo non ke nou pa konn tande non. Onyx, safir, emwod, ou bann, ou pou ki pa konprann sa k ap pase a la. Epi atè a fèt kisa? E pa seramik non. Ni mozayik, ni beton, ni asfalt. Sa l ye? Or pur. E si Bondye nan or pur, yon ti moso lò sou tè a pa fouti fè m mal. Pa m nan pa menm pur menm, li melanje. Pa l la pur. Nou konn kòm sa m di a la. M ta renmen, m ta renmen, ou konnen Bondye ap travay avè w an fonksyon de kisa imaj ou genyen de Bondye. Kòman w wè Bondye? Yon Bondye k ap redi lè l fè fas a pwoblèm? Yon Bondye k ap kase tèt li, k ap mande, mezanmi, sa m pral fè avèk lemond la kounye a kote l ye la? Kòman ou wè Bondye? Men frè, se enpòtan aswè a pou pataje sa avèk mwen. M ta renmen w tounen avèk mwen, souple. M ta renmen w tounen avèk mwen, souple, nan Women chapitre 12, e n ap li vèsè 2 a. Se yon vèsè ki ekstrèmman enpòtan, patikilyèman paske nan Women 12 la, li pale de kisa? De nesesite ki genyen pou mwen avè w chanje mantalite n. Kòm mwen di w la talè a la, Bondye ap travay nan lavi w an fonksyon de kisa? Imaj ke w genyen de Bondye a. Amèn. Tou kòm selon sa a vle di. Si selon ou wè l pòv, Bondye ap kisa? L ap pouvwa bezwen kisa? Povrèman. Gen moun la k ap tande m aswè a? Now, ann ale avèk mwen nan Women chapitre 12. Women chapitre 12, vèsè 2. Nan Women chapitre 12, nan vèsè 2 a, nou li yon bagay. Li di, nan vèsyon Segond an, li di, Ne vous conformez pas. Alò, ban m li vèsè premye a pito. Ann kòmanse depi nan vèsè premye a. Ann ale nan vèsè premye a. Li di, Je vous exhorte donc, frères, par les compassions de Dieu, à offrir vos corps comme un sacrifice vivant, saint, agréable à Dieu, ce qui sera de votre part un culte raisonnable. Verset 2, ann ale. Ne vous conformez pas au siècle présent. Now, tann, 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 tann. Gen anpil moun ki pran vèsè sa a, ki di pa konfòme au siècle présent. E yo vle di w pa abiye menm jan avèk lemonn. Yo vle di w pa mete rad lemonn mete. Ki rad ou mete lemonn pa mete? Gon rad kretyen mete? Èske gon rad ki espesyal pou kretyen? Tou kòm yo pale w de mizik espirityèl. Ki mizik ki espirityèl? Ki stil mizik ki nan syèl la? Nou avèk mwen la legliz, se pa de bagay n ap di e ki pa gen okenn fondman. N ap la di, ne vous conformez au siècle présent. Now, sa ki enpòtan, Bib la pale ki sa? Au siècle présent pa gen pou wè avèk ki sa? Rad. Now, li enpòtan pou konprann ke ou pa kab mache osi dekòlte kon bann mache, paske Bib la ansenye ki sa? Desans. Amèn. Amèn. E desans lan li menm, se pa yon kesyon de kretyen ou non, non. Paske si w te fèt nan yon bon fanmi, ou pa ta ka abiye nenpòt jan non plis, non. Desans lan, se pa ou sòti nan bon fanmi, ou bann san manman, san papa k ap mache ekspoze kò yo nan lari. Pa gen paran ki responsab gen timoun yo k ap kite kisa pran lari toutouni. Si manman an ta pèmèt li, papa a p ap pèmèt li. Paske papa yo jalou pou pitit fi yo. Timoun ap mache nan lari, tout kò li, twa ka nu. Epi l di, m kite rès ka a pou w ka ou menm dekouvri. Paske si m ale toutouni nèt, w ap di m fou. Nou avèk mwen la legliz? So, desans lan pa oblije kretyen. Desans se yon bagay ki natirèl lakay tout moun. Ou janm wè yon madanm yon chèf deta ki ap parèt nan televizyon, parèt avèk yon ti bagay jip li jiska anwo nèt? Ou janm wè bout vant madan prezidan an, premye minis la kanpe ap fè foto ofisyèl? Ou janm wè bagay sa deja? Ou janm wè yon diplomat pran foto nan lari, vant li nan lari? Gon minimòm ke lè sosyete a egzije pou moun yo le desan. Se pa ni kretyen ou pa kretyen sa a ye. Avèn legliz. So Bib la di, ne vous conformez pas au siècle présent. Sa pa gen pou avèk rad. M pa ka mete, alò vle di ke m pa, pa syèk prezan ki sa? Enben, syèk prezan, si w vle konsa, m pa ka monte machin pa payen monte. Alò, payen mete yon bèl vès, m pa ka mete l. Alò, l kon yon bèl machin, Bondye beni m, m ta ka monte pou m pa monte, pou m pa woule l. Rès vèsè a, avan ke n al entèprete Bib la pou li, ann kite Bib la entèprete kiyès? Pwòp tèt pa l, paske rès vèsè a, la di nou egzakteman kòman pou n kisa, poukisa n pa dwe konfòme nan, e kòman. So, ann nou li rès vèsè a. Ne vous conformez pas, kòman? Au siècle présent, men la, la kesyon, men sa l vle di. Mais soyez transformés par le renouvellement de l'intelligence de la pensée, afin que vous discerniez quelle est la volonté de Dieu, ce qui est bon, agréable. So, an reyalite, sa pawòl la ap di la, pa panse tankou lemonn. E sa l vle di la? Si lemonn ap mache enkyete yo pou lavi, pa enkyete w tankou lemonn. Pa pale tankou lemonn. Pa aji tankou lemonn. Paske sè choz la, manje, bwè, rad, soulye, se payen yo ki enkyete l pou sa. Paske Papa w ki nan syèl la konnen w bezwen sa yo deja. Bondye pa gen pann mwayen, frè e sè. Premye fwa Jezi pran pawòl an piblik nan Matye, premye bagay Jezi di, li di kisa? Repentez-vous. Car le royaume des cieux est proche. Repentez-vous, sa vle di kisa? Wayòm sa, se yon lòt sistèm. Gon lòt fason l fonksyone. Avèk ansyen mantalite w la, ou pa ka reyisi nan wayòm sa. Anpil kretyen pa ka pwospere, pa ka grandi. Ou konn poukisa? M ap di w yon senp pwoblèm. Pwoblèm yo pa ni Ayiti, ni povrete. Gon pwoblèm de panse. Yo konvèti, men yo pa pase ase tan nan pawòl la pou pawòl la kisa? Renouvle kisa? Panse yo, pou pawòl la mete panse yo ajou. Yo konvèti, men yo toujou gen menm ansyen panse ke yo te genyen an. E sa fè moun nan legliz tou al nan ka gangan. Moun nan legliz tou fè yon bann betiz. Moun nan legliz tou nan magouy. Moun nan legliz tou nan bay manti. Sa w panse k fè sa? Panse yo ki sa? Poko ki sa? Renouvle. E legliz se pa garanti sa. Si w nan legliz epi moun yo se enpresyon pa yo y ap preche. Ou pa ka chanje paske pawòl ki transfòme lavi a se ki sa? Se pawòl Bondye a. Amèn legliz. Ok, se pawòl sa ki transfòme. Kris di ki sa? Repentez-vous. Car le royaume des cieux est proche. Men frè, gon bagay ki enpòtan ke m ta renmen atansyon, se ke mwen di w Bondye pa gen pàn mwayen. Bagay, e anpil fwa, pi gwo ènmi n jodi a, se panse n. Ou rekonèt sa? Pi gwo ènmi n jodi a, se panse n nan domèn lafwa. Paske, a la minit ke Bondye di nou, men sa m pral fè, sa panse w fè? Li kòp, li gen ap di, ban m wè kòman l pral fè l la. Mezanmi, Senyè, ou kwè w ka fè l vre? E pa sa? Bondye di w ap tèt, ou rapidman di kisa la? Manman, kote m sòti pou m vin tèt sa la? Panse a kanpe la pou l entèprete pou ou sa Bondye di. Si panse w pa renouvle, l ap toujou ba w kisa? Fos entèpretasyon. Gen moun la k ap tande sa m di la a? Panse w konstaman bezwen kisa? Entèprete kisa? Volonte Bondye pou ou. Pa egzanp, m ap ba w yon egzanp. Bondye di Mari, anj lan vini di konsa ke, Mari, ou twouve gras nan je Bondye. Ou pral ansent, ou pral pote nonm ki pi enpòtan an. Sa panse Mari fè? Klòp! Panse Mari fin annik tande Mari di konsa, Ops! Men kòman sa ka fèt? Ou tande sa l di a la a? Bondye, si Bondye di w li, se paske kisa? Li gentan konnen. Mari di, men kòman sa ka fèt? Paske nan lespri Mari, se yon sèl fason fi ansent. Nou avèk mwen la a? Paske Mari di, m pa gen mari. Mwen se Mari, se vre, men m pa ka mari tèt mwen. Mari di, m pa gen mari. Kòman sa fè ka fèt? Anj lan rann li kont sa Mari ap di a, anj lan di, Mari tande pitit. Lesentespri pral vin sou ou. Mari pa menm konn sa k Sentespri a. Paske Sentespri a potko vini. Finalman, lè Mari wè l antrave nèt, bon sans antre. Mari di, Enben bon, m se sèvitè Bondye, m se sèvant Bondye mwen menm. Ke l fè kisa? Sa l vle, jan l vle. Amèn, legliz! So, sa k te pwoblèm Mari la a? Panse l. Paske l gentan wè bagay yo yon sèl fason. Mes frères, se enpòtan pou konprann sa. So, m ap di w yon bagay ki enpòtan, mes frères. Se pou konprann ke sèlman nou wè, dèfwa, Bib la vle pou nou konprann yon seri de bagay. Si panse w pa renouvle, panse w ap kanpe nan wout ou kòm pi gwo ènmi w. Amèn. Bondye pa gen pann mwayen. Si Bondye di w konsa ke m pral ba w anpil lajan, Anpil moun ka pale, kòman Bondye, o Senyè, kote w pral pase pou kisa? Pou pa bezwen lajan. E by the way, ban m tou rapidman di w sa, se yon sèl Jezi ki genyen, pa gen de. So, ankenn mari ki la a pa dwe ansent pa Sentespri. Si w pa marye, ou pa gen ankenn biznis pou kisa? Pou ap ansent. Ok? So, an ka ke Bondye gen mwayen pou fè gwo bagay san w pa menm konnen. Non! Bondye p ap janm fè w ansent ankò, paske pa gen lòt Jezi k ap vini. E sèl rezon k fè Sentespri a te oblije itilize Mari, se paske pou Jezi sen, fòk kote l sòti a sen. Pa gen lòt Jezi k ap vini. So, ankenn nan nou la ki jèn, pa sipoze janm ansent si n pa marye. Mari pa di, m poko janm wè gason. Mari di, m pa gen mari. So, si w pa gen mari, ou pa gen ankenn biznis pou kisa? Pou vant ou men gwosè. Amèn. E pa la m bezwen w kwè Bondye enposib la. Yon panse ki pa renouvle, sa l ye pou ou? Pi gwo, pi gwo ènmi w. Tande sa Jezi di. Jezi di, ou raple w nan kèk ka sa a? Jezi di, tann mwen. Lè l parèt pou al resisite Laza, wi, li di ke, monchè, si w te la, frè m nan pa ta mouri. Jezi di, èske gen anyen ki enposib pou Bondye? Li di l. Ou ta gen enpresyon nan panse Kris, li pa wè enposibilite. Li enposib pou vin la devan Bondye avèk yon pwoblèm, pou Bondye di w konsa, monchè, sa a, l ap pran yon ti tan, wi. Paske sa a, m poko wè l. Li enposib pou vin ak yon pwoblèm devan Bondye, pou l pa gen mwayen pou l louvri pòt la pou ou. Mes frères, ou raple yon lè, m ap montre, alò pou m montre w, pou m ilistre jan ke Bondye pa gen pann mwayen. Gon lè, yon bann moun rankontre Jezi, e yo di Jezi, yo di disip yo, Mèt ou a genlè l pa peye taks li menm. Kris di, mesye, nèg yo ap pale sa, pou n bay yon egzanp, e Pyè? Pyè? Li di, wi, Senyè. Li di, al bò lanmè a. Pou m montre w, wi, jan Bondye kreyatif nan jan ke l ap pouvwa bezwen w yo. Al bò lanmè a. M ba w egzanp. Kounye a la ou wè, pou w peye taks, fò w al travay, e pa konsa w wè l? Kou, sèlman ou gen lajan, se kisa? Kòman ou ka gen lajan menm? Jwenn yon bon djòb, travay maten, midi e swa, epi w ap rich. Se pa konsa w ap rive? Bondye pa konsa l fè moun rive. Alò ke sa enpòtan tou, m pa di w pa travay non, men Bondye pa limite pa travay sèlman pou l fè w rive kèlke choz. Gade sa. Li di Pyè, desann bò lanmè a. Epi voye filè a. E premye pwason ou pran an, ouvri bouch li. Nan, sa w konnen k rive? Se yon mesye ki t al benyen yon kote. Misye te gen yon kòb nan pòch li, epi kòb la tonbe. Nan yon lanmè ki pa menm pre. E Bondye fè pwason an kisa? Vale kòb la. Epi kounye a la, lè pwason an ap vale, voye nan lanmè, epi Pyè voye ti nas la atè, pwason, epi Bondye di konsa ke mòde l. Al pran. Pwason an di, non, Bondye di, gade, m di w pran l mòde. Epi kisa la, pwason an oblije al mòde, kisa? Zen an, epi kisa? Li pran. Epi kounye a la, l vini premye pwason an. E pa sa? Non, alò vèsè a pa di, men m ap ilistre pou m ap fè w wè imaj la, sa w di. Sa se vèsyon Jan Ede a, e pa pa w la non. Ok, so ann ale la, ann rete la avè m. So, Pyè rale kisa? Bagay la epi kisa? Pwason an monte. Epi lè l fann vann li sa l wè anndan l. Lajan an. Bondye te wè lè lajan an tonbe. Paske pwason pa fèt ak lajan anndan yo. Bondye wè lajan an tonbe, li konn ki kote l tonbe, e li konn kote l voye voye Pyè, epi l dirije pwason an ki bò? Nan direksyon Pyè a. Bondye w la pa gen anyen ke l pa ka fè pou ou, si sèlman pawòl ou a kisa? W ap viv selon prensip pawòl li yo. Mes frères, m ap raple m yon bagay ki enpòtan, m gen yon frè ke m konnen, tou resaman, Bondye, li kòmanse vle obeyi Bondye. L ap obeyi Bondye nan peye dim e tout bagay sa yo. Bondye ouvri yon seri de pòt pou frè a. Kounye a, misye gen yon bann tè. A yon bann lòt byen ke Bondye kisa? Ba li. Pa gen lontan, m ap pale a yon frè, yon frè ke petèt anpil nan nou la a konnen. Misye di m konsa ke, monchè, depi m kòmanse ap kanpe sou pawòl Bondye a, depi m kòmanse ap deklare pawòl Bondye a, misye menm vini kisa? Yon avoka pou l ap defann pawòl Bondye a anvè e kont gwo pakto. Misye di, akoz pawòl la, l annik al legliz yon lè epi gen yon frè ki di l, m pa dakò ak sa w ap mache a non, m pa dakò avèk vye machin w ap mache la a non, vye machin k ap ede an pann avè w la. M pa dakò. E frè a di, demen si Dye pase kote m tèl kote. Lè misye pase tèl kote, sa yo remèt li? Yon kle machin tou nèf. An Ayiti. Now, se te pou ou t ap bay men, sa vle. Se te pou ou t ap di alelouya, sa te. Si w poko ka rejwi lè Bondye beni yon lòt moun, ou poko pare pou beni non ou menm. Si lè m di, lapè Bondye avè nou, m di Bondye mèsi, l fè m kado 50 000 dola, epi yon gwo boul vin nan lestomak ou lè sa a. Kounye a ou pa menm ka respire. Ou poko pare pou beni. Si w poko ka kontan lè lòt moun ki sa a ap beni. Si w wè kè w anvi gwo lè Bondye ap beni lòt moun, se pou di kisa ke, alelouya, mwen beni, Senyè, ba li plis, ba li plis, ba li plis, ba li plis, pou w simonte kisa? Espri egoyis sa a k anndan w lan. Amèn, legliz. Pa gen plas pou rayi moun, paske Bondye gen pou tout moun. Pa gen plas pou rayi moun, tout moun ki obeyi l ap wè glwa l manifeste. So, ou pa gen yon pàn mwayen, ou gen yon pàn obeyisans. Mes frères, yon lòt temwanyaj, gen yon pastè, m t al Trinidad, sa gen byen 3 oubyen 4 semèn, m al Trinidad, epi mwen kontan, m t al, nan al fè yon bagay Trinidad. Epi, lè m rive Trinidad menm, alò, ou konnen Trinidad e Tobago se 2 zile, ok? Lè m rive Trinidad, m ap pale avèk yon pastè, epi yo ban m yon temwanyaj. Yon pastè ki gen yon tèren epi yo vle bati legliz la. Men, yo manke mwayen, malgre Trinidad pa pòv. Èske yo gen lwil? Lè yo manke, epi gen yon mesye ki parèt nan legliz la, misye ap pale, ansenye sou pwosperite. Ansenye pawòl Bondye a. Gen yon mesye, yon biznisman ki parèt kote misye, li di misye, e pastè, m tande w ap pale de legliz ou a, ou vle konstwi l? M ap konstwi l pou ou. Pastè a di, kisa? Misye di, mwen responsab pou m konstwi legliz la pou ou. Li di, w ap prete m kòb la? Misye di, pastè, ou genlè pa konprann. Mwen di, mwen responsab pou m konstwi legliz la pou ou. Yo montre pastè a bay plan, yon plan, yon bagay, gwo bagay, pa bagay ray, pa bagay, 350 blòk, 17 fèy tòl, epi 2 lat, 3, 3, 3, 2 pa 4, non, frè e sè. M ap pale w, legliz ki gen nen nan figi l, wi. Tou klimatize, gwo legliz. Nèg la deklare ke li kòmanse fè la, voye chache, li pran menm tout moun, li kontremèt, enjenyè, tout bagay sa yo, mete bagay. Epi li peye tout nèg yo chak fwa. Epi chak jou, li parèt sou chantye a pou l al verifye èske bagay yo ap byen mache. Apre 3 mwa, legliz la fini. Misye parèt, epi l remèt pastè a kisa? Kle a. Epi yo koupe riban, men pastè a gen legliz li tou nèf. Epi kounye a la, apre yon semèn, biznisman sa a vin kote pastè a. Li di, pastè, fò m di Bondye mèsi. Pa konvèti non. Li di, paske pandan m pran 3 mwa sa, m ap pede vin sipèvize travay la, m pa nan biznis mwen, poutan m fè plis kòb. Misye di, m pa konprann. E nenpòt lè w pral Trinidad, si w gen dout, m a ba w adrès la pou w al vizite legliz la. Bondye pa gen pann mwayen. Quand l'Éternel approuve la voie d'un homme, il dispose favorablement même ses adversaires. Sispann met limit sou Bondye. Sispann eseye prevwa kòman Bondye pral delivre w. L ap delivre w lè w obeyi l pa mwayen pa l. Mes frères, se pa djòb pa w pou ap eseye imajine kòman Bondye pral fè sa. Gen yon zanmi mwen, alò se pa yon zanmi men se yon konesans. Misye rele Bob Harrison. Bob Harrison, yo envite misye. Alò fò m ba w de twa temwanyaj pou w ka konprann sa, pou m montre w jan ke Bondye ap travay. Ou wè, Bob Harrison rive yon lè, li prale, yo envite l pou l al preche nan yon legliz. E pandan misye pral preche nan legliz la, pandan misye pral preche nan legliz la, li rive yon, yo t ap atann, alò misye se yon nèg ki pale nan domèn motivasyon, bagay konsa. L ap atann ke yo te planifye yo te gen anviwon 3 a 400 moun. Konbyen moun? Lè l rive nan sal la, li wè 20 moun. 20 moun. Alò, w konnen lè w se yon gwo oratè, gwo oratè entènasyonal, bagay konsa, ou pa renmen pale devan kisa? Yo pa envite w devan de grenn moun. Lè misye wè 20 moun, misye di, non, sa se yon pèt de tan. E l di, genlè l ap tounen. Men apre sa, Bondye pale l, li di konsa ke, preche pawòl la, ou gentan la. Misye kanpe, li preche kòmsi te gen kisa? 400 moun devan l. Apre misye fin preche, gen yon mesye ki parèt, mesye a di konsa ke, monchè, ou beni m jodi a. Ou beni m jodi a. E yon jou yon moun ap vin di m sa wi. Non, non, e pa men sèk k ap vin di m ou beni m, epi ou la men, epi lè m gade men m pa gen anyen non. E pa men sa yo m bezwen an. Se men lè w fin ban m lanmen an, men m pa ka al ba yon lòt moun lanmen, fò m foure men m nan pòch mwen avan m ba w lanmen an. E men sa a m bezwen mwen menm. A, kòmsi onksyon k nan lavi m nan, e pa pou l pran swen m? Kite w fin tande mesaj la. Tande m sou radyo. Di w beni, pa fè yon ofrann nan legliz sa pou w ap wè sa k rive w. A, enben, se piyay. Gloire à Dieu. So, mesye a parèt, epi l di kisa? Sèvitè, ou beni m jodi a. Epi l di konsa ke, m genyen yon dealership, m vann machin, m vann Ford. M vle demen maten, ou mèt vini, m ap ba w yon Ford tou nèf. Epi l di misye, kounye a la, lè Bob Harrison ale nan biwo misye pou l al pran Ford, m pa pale yon ti bagay raz non. Ok? Yon SUV. Lè misye rive pou l al pran, nèg la di konsa ke chak dezan ou mèt pote vini, vin pran lòt ki pi nèf. Misye di chak dezan vini. Tande sa, mwen konn Bob Harrison pèsonèlman. Misye sou uityèm Ford la kounye a la. Sa vle di sa gen 16 an de sela. Nèg la di chak dezan, pote l vini, epi kisa? Pran dènye modèl. Sa gen 8, misye sou uityèm Ford la. Alò, tout ide w se, pou m resi rive, fò m redi, fò m redi. Bondye gen plan pa l pou ou, frè m. E pa tout bagay ou bezwen redi pou yo. Bondye gen mwayen pa l. Si l ka jwenn lafwa, Bondye ap fè bagay ekstraòdinè. Gen yon jènòm nan legliz sa a, m konnen. Misye pa gen parenn. Misye pa gen parenn. Li chwazi pou l kòmanse kisa? Mete pawòl la an aplikasyon. Bondye ouvri pòt pou jennonm sa a. L ale laba, li fè mastè li, li vwayaje atravè lemond. Bondye fèk kòmanse ouvri pòt pou li, san parenn. Kiyès ki di fò w te gen gwo kontak la? Kiyès ki di fò w te pitit mesye entèl, mesye Dibwa, Difè, Diwoche, oubyen nenpòt sa ke yo rele a? Lè Bondye ap fè wout pou ou, li pa gen ankenn limit devan l, mes frères et sœurs. Se sa m rele favè ki pa komen an. Ou ka panse ke fòk ou travay di. Nan panse w, ou panse fòk ou toujou tri sa. Redi di, avan ou ka resi jwenn anyen. Bondye gen plan pou l ba w bagay ke menm kan w ta viv de fwa, ou p ap ka achte. E se sa mwen m ap viv pou m wè o non de Jezi Kris. Men frè, m ap pale w, m gon frè la, ankò yon lòt frè nan legliz la, ki pale m yon temwayaj. L al fè yon travay pou moun, epi lè l rive kay moun nan l fè travay la, epi Bondye met sou kè Bondye di sa ke olye w touche, di moun nan w mèt beni l. Epi li pa, moun nan pa yon fanmi l. Epi l di moun nan, Bondye met sou kè m pou m kisa? Pou m beni w. Li fè tout travay li byen fèt, epi kisa? L annik vire do l san l pa espere anyen. Aprè yon ti tan, moun nan vin lakay li. Moun nan di, Mwen menm, mwen responsab pou m ba w fè makèt pou ou chak mwa. Sa gen twazan, misye pa janm achte anyen nan mache kounye a. Ou kwè tande sa m di a la a? On frè ke w konnen ki la avè w. Sa gen 3 zan l pa bezwen kisa? Al nan mache, achte ni diri, bon, mande l diri, mande l si diri monte, w ap wè. L ap di w, e vre? Poukisa? Li, on lòt moun kisa? Chaje l de sa. Lè Bondye di w pa enkyete w pou lavi w la, se paske l gentan gen yon plan kòman l pral fè yon lòt moun enkyete l pou ou, wi. Mwen raple m yon lè nan legliz, nan ti legliz ke n te ye anba a. Gen yon frè ki vin ann Ayiti, misye t ap etidye Jamayik, misye vin ann Ayiti, e misye vin ann Ayiti pa lafwa, li pa menm gen kòb pou l tounen. Epi misye rive, misye di, m di misye, oh, kòman w ye? Misye di m trè byen, bagay konsa. M di misye, kilè w ap tounen la? Misye di konsa, bon, m ap tounen nan 2 semèn ankò la, men m ap kwè Bondye pou tikè a. M di, bon, w vini, w pa gen tikè? Misye di, bon, ou konnen, se nan domèn nan l ap fonksyone. E konsa, epi, kounya misye vin legliz la, epi pandan misye, men m te gen mwen menm 350 dola ke m t ap sanble pou m achte yon bagay. Bagay la di, m sanble ti kòb mwen paske m gen afè m, m gen plan pa m pou m achte kisa? Ti afè m. Epi kounya la misye di konsa ke monchè Bondye, mwen konnen Bondye di m ke li gen moun ke l gentan mete sou kè l pou bay kòb la. M di a e pa mwen. M di Satan m chase w o non de Jezi. Paske 350 dola sa a m gen plan pou m achte yon bagay avè l, pa gen anyen k ap fè m retire l ladan l. M di Satan m konn vwa w. Monchè, ou konnen 350 dola a rete la, epi misye vin legliz, misye ap pede louwe Bondye. M di, en, ou mèt louwe Bondye, men pa 350 dola ban m nan. Misye vin yon lè nan ti legliz la, misye kanpe, misye di l ap temwaye, li di Bondye, li di frè e sè, m kanpe la, m pa konn poukisa nèg la rete la, e lè m la, l ap pede temwaye a. Misye rete la, l ap di konsa ke, mwen di Bondye mèsi paske nan semèn k ap vin la, m konnen Bondye gen kòb la pou mwen e m pral vwayaje. 350 dola sa a, m rele l e m resevwa l pa lafwa, o non de Jezi. M di papa m nan. Frè e sè, m batay avèk 350 dola a. Kè m bay, lè m di sa, m gade nèg la, m ba l kout je dèfwa paske m santi ke si e pa li te al kreye pwoblèm sa a, 300 dola m nan ta chape. Men, apre yon tan, bon sans antre anndan m. M konprann ke, e akoz eksperyans pa m avèk Bondye tou, m konnen w pa ka batay avèk Bondye. Epi m di misye, Ebyen, eskize mwen. Pou tout tan m fè, m pa di sa. Pou reta a, e pa Bondye, paske l te gentan di m pou m fè sa deja. Men l te di pou 300 dola, paske se sèl li m genyen. E ou konn sa m santi Bondye di m? Bondye di m, e sèl sa m mande w tou wi. M di Bondye kisa? E sèl sa m genyen. Bondye di kisa? E sèl sa m mande w. Li pa mande m 360. Li mande m kisa? Nou genlè pa konprann sa m di w la. Lè w di Bondye, Senyè, e sèlman sa m genyen, li di w kisa? E sèlman sa m mande w tou. M pa mande w plis. M mande w sa w gen nan men w lan. Ban mwen l pou m sèvi avè l. E m ap fè bagay ki pa ki pa komen nan je moun. Men frè, se enpòtan pou konprann sa. Lè, ou konnen, youn nan bagay, lè w gen favè Bondye sou ou, konnen w pa bezwen lajan. Lè w gen favè Bondye sou ou, bagay ki ta koute w gwo kòb, moun fè yo pou ou gratis. Ou bezwen kòmanse deklare sa, mwen gen favè Bondye ki sa sou mwen, gras Bondye anvayi mwen, moun ki pa menm konnen m pral vle sèvi m. Men frè, m ap di w yon bagay ki enpòtan, e se enpòtan pou w tande sa m ap di a la. Gen anpil moun, akoz panse yo ki pa kisa? Renouvle, yo panse ke pou yo chanje yon kay, moun nan wè, gen moun ki panse ke, wè, si w laba, ou ka travay, ou ka sòti nan yon kay, w achte yon pi gwo kay. Si w laba, ou ka chanje machin, ou pran yon pi gwo machin. Men an Ayiti, peyi a pa ofri anyen. Si gen yon moun ki beni, modi peyi sa, pi fò kretyen, si gen yon moun ki modi peyi sa plis, se kretyen, wi. Ap gade sitiyasyon avèk je natirèl yo, epi kisa? Ap plenyen. Alò ke yo se sèl. M mande ki sèl sa ye? Sèl amonyak. M mande ki sèl bagay sa ye? Nou avèk mwen la, y ap plenyen menm jan ak tout moun. Sa w konnen ki rive? Yo akoz panse yo kisa? Pa renouvle, yo pa ka imajine kòman Bondye pral fè pou delivre yo nan twou kò a kote yo ye a. Yo, sa k limite Bondye la? Panse yo. Paske si w pa wè l, si w pa ka wè l nan lespri, ou p ap ka wè l. Repete aprè m, fò w al la avan w rive la. Tann mwen sa, di fò w al la avan w ka rive la. Ou menm k ap tande m atravè patou Ayiti, repete avè m, di fò w al la avan w ka rive la. An dote tèm, fòk mwen ale kote m prale a nan lespri m dabò, avan m ka wè l kisa, materyalize. Si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. La gloire de Dieu la. Men l ap tann kisa pou l jwenn kisa? Lafwa pou li manifeste tèt li. Amèn legliz. So sa k rive? Akoz m pa ka wè Bondye beni m, akoz m pa ka imajine jan Bondye pral pwospere m, akoz m pa ka imajine kòman Bondye pral delivre m. Anpil nan nou oblije bay manti. Kretyen wi. Bay manti. Poukisa yo bay manti? Pou ka pou yon ti benefis. Yo pran kanntè. Poukisa yo pran kanntè? Paske nan lespri pa yo, se sèlman nan lòt peyi Bondye ka beni yo. Ou wè sa panse ap fè? Alò ke gen moun an Ayiti la, se lwil y ap bwè. M konn gen misyonè yo p ap fè wonn pòt pou ou. Misyonè tankou Ayisyen. Nan pwen peyi dous tankou Ayiti non. Kankou yo rele l se yon paradi fiskal. Ou te konnen laba lè w travay 75 pousan sa w pran an leta pran l nan men w? Gen kote 80 pousan. Lè w byen kalkile. Pou w achte yon sirèt fò w peye taks wi. Moun ki pati yo konn sa m ap pale a. Yo bay manti. Yo pran kanntè. Yo pase anba fil. Kretyen wi. K ap di w ke papa yo se wa wi. Yo anba fil. Tout do yo fin chire. Yo fè magouy. Alò ke papa yo se wa. Yo nan dekolaj. Pou yo kisa? Poukisa dekolaj la? Paske espwa yon lavi miyò, se pa paske Bondye ka delivre yo, men se kisa? Se kote yo ye a. So yo limite Bondye pa espas. Se sèlman yon lòt kote Bondye ka pouvwa a bezwen yo. Ou konn sa k rive, yo fè maryaj biznis. Cheri ou konnen m renmen w, Bondye konnen tout bagay. Bondye konnen w se yon blofè. Li konnen ke w pa ka, ou pa fè l konfyans non plis tou. Fè maryaj biznis pou kisa? Pou rezidans. Yo chanje non. M raple m, m raple m manman m al laba yon lè, epi l gon frè l te konnen ki te mache nan menm legliz avè l. Epi frè a rele frè entèl. Bon, m ta pral di non l. Hein, frè entèl ap tande m tou wi. Lè frè entèl, manman m vini pou l al rele frè entèl, paske l te renmen nan legliz la. Yo di non, e pa konsa l rele isi. Ou genlè pa konprann. Manman m fè, oops, ok, kòman l rele? Yo ba l yon non dwòl. Ann di Bagazouga. N avèk mwen la a, li pran yon lòt non, li gen yon lòt non. Menm figi a, men yon lòt non. Yo fonksyone a papye ilegal, fa papye, papye epi sa. Papye papa yo. Kretyen nan magouy, tout kisa, tout bagay sa yo. Paske nan lespri pa yo, son sèl mwayen Bondye ka kisa? Delivre yo, se avèk efò men yo. Se fòs ponyèt yo sèlman ki ka ede yo a delivre. Alò ke Bondye gen plan, Bondye gen plan pou ou. Tande sa, ou pa tande sa l di w la a? Si ou chèche premyèman wayòm nan e jistis Bondye. Ou konn sa jistis Bondye vle di? Viv an kominyon konstamman avèk Bondye. Bat pou toujou an gon bon stati devan Bondye. Si ou chèche wayòm nan dabò, tout lòt bagay w ap redi pou yo, pa sa l di? Y ap vin kòman? Si e degi, ou redi pou li? Ou travay pou degi? Sa yo fè a degi? Ba yo ba ou l. Ou wè Bondye kòman Bondye rele l? Bondye rele bezwen natirèl ou yo kòm kisa li rele kisa? Degi. Alò poukisa n ap enkyete nou la a? O gens de peu de foi. Jezi ap di. Bib la di, se Bondye, se byenfè Bondye yo ki fè moun rich. E ki pa ajoute kisa? Ankenn soufrans ladan l. Ou konnen, panse w jwe yon wòl ki ekstrèmeman enpòtan nan delivrans ou. Panse w jwe yon wòl ki ekstrèmeman delivran, nan, enpòtan nan delivrans ou. Si w pa ka wè l nan lespri, ou p ap janm kab wè l nan lachè non plis. Men frè, Jezi di, pa enkyete w. Jezi rive kote Laza te mouri a. Epi, moun yo ap afole yo. Poukisa? Paske nan lespri pa yo, depi yon sa k mouri, pa leve. Se konsa panse yo di yo. Sa k te pwoblèm nan la a? Panse a. Sa k mouri, mouri nèt. Epi, Kris di, Mari, m pral leve frè w la. Li di, ou pa konnen frè w la ap resisite. Mari di, wi, m konnen, wi. Men o dènye jou, Mari di, Jezi di, men sa k ap pase w la ou menm? Ou pa konnen m se rezirèksyon, m se lavi? Li di, wi, men panse m pa ka pèmèt mwen wè l yon lòt jan. Jezi di, sèlman kwè. Nan Matye, chapitre, nan Mak 9, vèsè 23. Souple, tounen avè m ladan l. Mak, chapitre 9, vèsè 23. Mak, chapitre 9, vèsè 23. M swete w ap aprann yon bagay aswè a. M swete se pa relijyon, men w ouvri w pou tande pawòl Bondye a. E lè pawòl Bondye a frape doktrin ou, sa w bezwen fè? Se ou k pou chanje. Pa mande pawòl la pou aksepte pou ou. Pa mande pawòl la pou chanje pou ou. Se ou ki pou chanje. Alelouya. Marc chapitre 9, verset 23. Vèsè 23 a di, Jésus lui dit, si tu peux. Nou gen pa konprann la. Sa l di la? Se kankou m ta di w, on nèg Bondye pral geri, e Bondye vin di konsa ke, kisa w vle m fè pou ou? Nèg la di w, si w kapab. Jezi di kisa? Si m kapab. An lè Jezi ofanse. Si m kapab. Derespektan. Gade figi misye. Derespektan. Ou pa konnen tout bagay posib a moun ki kwè? Nan, lè w di tout bagay, sa k rete ankò? Pa gen anyen ou bezwen non ki pa yon bagay. Pa gen yon bagay ou bezwen ki pa yon bagay. Kay, machin, rad, soulye, viza. Antrepriz pèsonèl ou. On bon djòb si w pa gen ase lafwa pou kwè ou ka sa. Bagay yo ye. Pa gen nan nou la ki gen gwo pwoblèm pase sa. Kris di nèg la kisa? Pa gen absoliman anyen ki enposib a kiyès? So sa k pwoblèm nan la k fè m nan bezwen toujou la? Lètil? Sa k pwoblèm mwen la k fè m poko ka jwenn bezwen mwen yo? Si anyen pa enposib a moun ki kwè, sa k fè mwen gen tout pwoblèm sa m gen jodi a? Èske nou wè pwoblèm nan la a? Donk, an dòt tèm, sispann akize Bondye. Jezi di, pa gen anyen ki enposib, epi l di konsa ke si pou lòm gen kèk bagay ki enposib. Mak 10, ann al nan Mak 10, Mak 10 vèsè 27. Tande sa, men sa Kris di. Sa l di? Jésus les regarda et dit, Cela est impossible aux hommes, mais non à Dieu, car tout est possible à Dieu. Kiyès w ap sèvi aswè a? Èske se menm Bondye sa w ap sèvi la? Kris di, tout bagay posib a Bondye. Men frè, m pa kache di w, pa kite legliz ou mache limite w. Pa kite zanmi ke w genyen limite w. Pa kite fanmi mete limit sou ou. Pa kite sitiyasyon w ap viv mete limit sou ou. Tout bagay posib a sila ki kwè. Ou pa gen yon pàn mwayen, ou pa gen pàn Bondye, ou gen pàn kisa? Fwa. Ayez la foi de Dieu. E gen menm kalite lafwa avèk Bondye. M kanpe la pou m di w jodi a la, sa gen kèlke ane de sela. Sa gen kèlke ane de sela, sa gen petèt 2 ou 3 zan, Bondye di m konsa ke, ou konnen sa k rive, m pral fè w rete yon lòt kote, m pral ba w yon lòt kay. Sa l di m. Epi m di, m di, alò nan lespri m gentan ap imajine, e Bondye mete nan lespri m, li montre m ki kote l ap ban m kay la. Pa gen pèsonn, pa gen fanmi ki pral ban m kay. Papa sa di la, kote w ap viv la la, m pral fè yon pi gwo bagay avè w, m pral ba w pi gwo temwanyaj ki pou kanpe dèyè kisa, mesaj w ap preche a. Se sa Bondye di m wi. M pral fè bagay nan lavi w ki pou kisa? Lè moun gade w pou yo wè kisa? Ke w se egzanp sa w ap di a. Epi m di Senyè, mèsi. So, aswè m ap di w sa. Si kay mwen an nan men w toujou, rele m nan telefòn e ban mwen l. Paske delivrans ou konekte kisa? Avèk obeyisans ou aswè a. Amèn legliz. Mwen kwè trè sètènman paske kay Bondye ap ban mwen an, e pa nan syèl l ap sòti. Kòm m pa gen plan pou m kite Ayiti, se pa laba l ap ye non plis. Se ki kote l ap ye? An Ayiti. Donk, se, so, tè a egziste deja. Asireman, kay sa a tou, li egziste deja. Sèlman m pa vle w rete ladan l pi lwen, pi lontan toujou. Ban m kay mwen! Rele nan telefòn yo bay la yo, epi kisa? Di kay pastè a, m gen nan men l. Fè menm jan avèk 350 dola a. Sispann chache satan. Se Bondye menm k ap pale avè w ki di bay pastè a kay li a. Ou mèt di amèn pou sa wi paske aprè m fin gen pa m nan ou pral gen pa w la. Glwa a Dye. Men frè se enpòtan sa. Bib la di nan Filipyen chapitre 2 vèsè 5, se pou w gen panse sa a nan ou ki te nan Jezi Kris la. Sa l di? Et en vous les sentiments qui étaient en Jésus-Christ. M ta renmen aswè a rapidman di w sa. Pòl di nou sa e nou ankouraje pa sa. Ou konnen, ou dwe dakò avèk pawòl Bondye a nan panse w, nan kwayans ou e nan deklarasyon w. Kòman w nan kisa w bezwen montre ke w an akò ak pawòl la? Nan panse w, nan kwayans ou. Amèn. Fòk ou pa konprann ke bliye, bliye santiman. Bliye echèk. Fokis sou kisa? Sou lafwa. Fokis sou kisa? Sou pawòl Bondye a. Avan m tèmine, m ta renmen ba ou aswè a kat bagay ki ka anpeche w gen les pensées de Christ. Kat bagay ki ka anpeche kisa? Panse ki te nan Kris la vin kisa? Vin nan ou pou w ka fonksyone nan menm dimansyon avèk Kris. Nan gon bagay ki enpòtan pou konprann sa. Voye, epi, ou raple w lè Kris ap pase la, epi l te wè kisa, yon pye fig, epi l di, bon, m pral pran de twa grenn fig la sa. Lè l rive, sa l jwenn fig la? Li pa jwenn. Epi l modi pye fig la. Bib la di nan Mak, demen maten nèg yo ap pase, nèg yo di ke, Senyè, gade pye fig ou te modi a, gade l modi vre. Jezi gade nèg la, li di, gad figi nou, mesye, gens de peu de foi. Li di konsa ke, ayez la foi en Dieu. Men nan tèks grèk la, li pa vle di lafwa nan Dye, li vle di e la foi de Dieu. An dòt tèm, genyen menm kalite lafwa ke Bondye genyen an. Lè Bondye pale a yon sitiyasyon, li pa espere sitiyasyon fè ankenn bagay eksepte kisa? Sa l di a. So, ou menm tou li ba w pouvwa sa. Li di w si montay sa kanpe devan w, pa di que faut-il faire? Ou tande chan an? Que faut-il faire quand l'adversaire se dresse soudain devant mes pas? Sa l ap fè? Lançant ses flèches. Epi l fann fwa m, li ouvri an dè brèch. M antre nan ou, je ne voudrais pas. An dòt tèm, se ènmi an k ap kisa? Ki pral avè w kote l vle. Epi, sa vle di, se yon gwo montay ou gen devan w la, pa vre? E pa sa? Kan ladvèsè, ou gen ladvèsè devan w, k ap lançant ses flèches, epi k ap fann fwa w. Ou gen gwo pwoblèm. Sa, epi kounya la, sa chan an di w pou di? Leve de men w anlè, di, di tout a Jezi. Alò ke Bib la di w ke sa, ke di a montay sa a, retire w la, demaske w la, e al jete nan lanmè. Si w pa gen dout nan kè w, sa w di a, w ap wè l rive vre. Sa! Li pa an akò avèk pawòl Bondye a. Si w pral chanje mantalite, fòk ou veye sa k ap sot nan bouch ou. Veye ki chan ou chante. Veye ki sa yo fè w repete lè w legliz. Paske an dòt tèm, nan relijyon, yo ka kokobe lespri w. Yo ka fè pawòl ou avèk sa w vle a, yo pa mache ansanm. Ou p ap janm kab wè glwa Bondye nan sans sa. So, rapidman, ban m ba ou kat bagay, sa m di la a, kat bagay ki ka kisa? Anpeche w genyen kisa? Les pensées de Christ. Ou bezwen genyen l pou w kab fonksyone avèk Bondye. Premye bagay la se inyorans de pawòl Bondye a. Nimewo 1, inyorans de pawòl Bondye a. Bib la di nan Oze 4 vèsè 6, Mon peuple périt faute de connaissance. Bib la pa di le peuple de Satan non k peri a. Bondye admèt se kisa? Se pwòp pèp li k ap peri. Men akoz se yon Bondye ki jis, li pa ka fè an magouy pou ou. L oblije kite w peri. Lè se inyorans ou k ap prale sa. Ou poko janm manyen yon kouran ki gen 220? On fil kouran 220 la, w al manyen l. Epi, fil kouran an di, ou pa t konnen w al manyen l, sa w di? Ou di, pa konnen pa annafè. Wa gentan konnen. Inyorans pa ekskiz. Ou manyen kouran an, e pa konsa kouran an di, epi kouran an fè, mwen se kouran 220. Men si m te konnen w konnen m te gen kouran, m t ap tchwe w wi. Men kòm m pa konnen, m fè pa w. E pa sa kouran an di? Sa l fè? Li chèche w, li tchwe w kanmenm, malgre w pa konnen an. Inyorans se pa kisa? Yon ekskiz, chèche konesans. Li disponib aswè a. Pa kite levanjil w ap tande, bagay w ap tande kisa, vye panse ke w te gen anvan, anpeche ke w resevwa abondans ke Bondye kisa, gen pou ou. Nan Ezayi chapitre 55 vèsè 6 a 9. Li di konsa ke pawòl la di, e moun anpil fwa, moun yo te bay sa, moun te tire vèsè sa nan kontèks, yo di konsa ke panse Bondye pa panse pa w, se si se la pa sa. Se vre nan yon sans, men a moun l ap pale la, l ap pale kisa? W a di konsa, ke mechan an abandone vwa l yo. Ke l retounen a Bondye ki va gen kisa? Pitye pou li. Ka, bon, epi Bondye di sa, panse mwen, pa panse w. A kiyès l ap pale la a? A mechan an yo. Kris di, ayez en vous, e Pòl di kisa? Ayez en vous kisa? Les sentiments qui étaient en Jésus-Christ. An donk, gen menm panse avèk kisa? Bondye. Lè m pase tan nan pawòl Bondye a, m vin panse tankou Bondye. M vin pale tankou Bondye. M vin aji tankou Bondye. Lè m pase tan nan pawòl la, m vin fè yon sèl avèk Bondye. Yo rele sa la loi d'association. Dezyèm bagay ki ka anpeche w gen, ou gen kisa? Les pensées de Dieu. Se lè w refize renouvle panse w. Dezyèm bagay la, lè w refize kisa? Renouvle panse w. Romen chapitre 12 verset 2, 1 Josué premye vèsè 8 ki dira ke, que ce livre de la loi ne s'éloigne point de ta bouche, médite-le jour et nuit pour agir fidèlement selon tout ce qui y est écrit. C'est alors que tu auras du succès. C'est alors que tu réussiras. Kilè sa? Lè w fè objè, lè w fè pawòl Bondye kisa? Objè meditasyon w. Gen moun la k ap tande m la aswè a? Mes frères, se enpòtan pou konprann sa. Pwovèb chapitre 4 verset 20 et 22. Pwovèb chapitre 4 verset 20 à verset 20 jusqu'au verset 22. Pwovèb chapitre 4, et je lis pour vous. Nan vèsè 20 an, li di, Mon fils, sois attentif à mes paroles, prête l'oreille à mes discours. Qu'ils ne s'éloignent pas de tes yeux, garde-les dans le fond de ton cœur. Car c'est la vie pour ceux qui les trouvent et la santé pour tout leur corps. Kisa k ap sa? Pawòl la. Si w refize renouvle panse w nan pawòl la, e sa k ap fè w anpeche w gen les pensées de Christ. Twazyèm bagay, enpasyans. Tout moun di sa. Sa k se premye a? Ignorance de pawòl Bondye a. Dezyèmman, refi pou ki sa? Renouvle panse w nan pawòl Bondye a. Twazyèmman, sa l ye? Enpasyans. Lafwa pa majik. Lafwa se yon pwosesis. Se lè w te kwè Bondye pou 10 goud, ou ka kwè l pou 100 000 goud. E pa yon sèl kou. Lafwa se tankou yon misk. Se pa annik dòmi pòv leve rich. Non, non, e pa konsa bagay la ye. Se pa dòmi pòv leve rich, se yon pwosesis. Bondye ap bati w, l ap bati w, e eksperyans sa a itil ou a fè kisa? Yon pi gwo eksperyans avèk Bondye. Mes frères, se enpòtan pou konprann sa. Se enpòtan. Yo di konsa ke si w, tout misk ou yo, lè ou gen yon misk ou pa itilize pandan 2 semèn, ou pèdi yon tyè nan fòs li. Ou tande sa? An dòt tèm, nenpòt misk ou pa egzèse, ou vin kisa? Fèb ladan l. Se menm jan avèk lafwa w. Si w pa pratike lafwa, si w pa pratike lafwa, ou pa pratike lafwa, lafwa pa ka kisa? Vivan nan ou. Se lè w fè eksperyans, lè w gade, pou David te ka tiye Golyat, fò l te tiye ti lyon an deja. Fò l te tiye ti lou a deja. Se eksperyans sa a k fè l kisa? Si Bondye fè sa a pou mwen, li ka kisa? Li ka fè sa a devan m tou. Montay sa a pral pase menm jan avèk sitiyasyon ki te pase anvan yo. Men frè, nan Ebre chapitre 10, vèsè 36, li di konsa ke ou bezwen pasyans aprè w fin fè volonte Bondye. Men frè, youn nan bagay m konprann, malgre m ap pale w lafwa sa a, m raple m ke an 1999, Bondye di m konsa, nan janvye, pandan 31 desanm 98, m la, Bondye di m konsa ke machin ou t ap mande m nan m ba ou l. M di legliz, Bondye ban m machin mwen an. Desanm 98. Depi an janvye, m di konsa ke, frè e sè, Bondye ban m machin mwen an. Chak dimanch m parèt la, moun ki te konn nan ti legliz sa a, sa fè, m di konsa, nou pa wè kle a? Premye janvye, janvye, moun la avè m. Amèn! Ou gen machin nan vre. Fevriye, yo la avè m. Mas, m kòmanse amèn nan mwens. Rive avril, pa gen moun k ap di amèn avè m ankò. M di, o, nou pa kwè mwen? Men yo pa wè kòman bagay la pral fèt. M pa bezwen di lè m rive nan me, jen, jiyè, out, septanm. Nan sa, depi an desanm, wi, Bondye m ap mwen. An out, m pa gen moun k ap di. Bon, rive vè zòn novanm, frè e sè. Lè m di, frè e sè, men kle a. Amèn. Amèn. A e de moun ki renmen m nan legliz la k ap di amèn nan wi. Pou pa kite m wont wi. Men afè legliz avè m k ap di kisa? Amèn. Gwo amèn m te jwenn an janvye a. M pa jwenn bagay sa ankò. Novanm rive. Tèt mwen kòmanse ap cho. Paske m di Senyè, pou tout ane sa m fè ap di devan bagay sa la. Kounye a la pou ta kite ane a fini. Epi pou kisa? Pou m pa jwenn machin sa a. Kòman m pral fè kanpe devan moun sa yo? Kòman m pral fè kanpe? Epi Lespri Bondye di m konsa ke si w ap priye pou lapli, ou pa ka sòti san w anbwè l. Si w priye pou lapli, ou konn lapli ap tonbe, epi w ap sòti, sa w ap fè? Si w kwè, w ap kisa? W ap pran w anbwè l. M eseye reflechi, aprè 3 jou, Bondye ban m sa vle, Bondye ban m sa sa vle di. A, m konprann. M chèche pi bèl vès, pi bèl vès m genyen an. M pran yon vye pikòp blan m te genyen, m pike tou Inoto. Lè m rive nan Inoto, m kanpe. Epi, akoz machin mwen an lèd, vye pikòp la lèd, m kanpe l anwo. Paske m pa vle nan ki machin yo wè m ap sòti pou m al antre nan mezon. Paske ou konnen moun gade moun sou aparans, yo ka pa menm okipe lè m ap pale avèk yo. So m kite machin nan byen wo, m desann apye epi m antre. Epi m rale, m chanje tout ti franse m te genyen anvan. M siye yo byen siye epi m antre anndan an. Chèlbè tankou sa w pa konnen, ètsetera, la. Epi m parèt m di mesye a, m vin gade, m bezwen yon machin la. Konprann? Epi lè m antre, misye di m konsa ke ki kalite machin ke w bezwen? M di bon, a, m ta pran sa, men, m pito yon pikòp pou kounye a. Ban m pran yon pikòp doub kabin. Ou ban m wè sa w genyen la. M bezwen yon koulè patikilye. Tout bagay sa. Epi gwo vwa m ap bay. Kankou moun ki te byen manje maten, wi. Epi lè m rive anndan, misye desann avè m, misye di m konsa, misye di, ok, misye di m, ok, bon, nous en avons plusieurs ici, men de sa yo gentan gen moun sou yo. M di, e ble sa a, e li m vle. Ble sa a. Misye di, men ok, ble sa a l ap koute w 27 000 dola. Non, 28 000 dola. M di, 28 000 dola, sa k se dènye pri l? Li di m, bon, si w ap pran l kounye a, m ap retire 500 dola pou ou. M di, monchè, monchè, m pa gen sou bidjè m pou m ba w plis ke 27 000 dola. Misye di, fò w ta pran l kounye a. M di, kisa m ka fè pou ka kenbe l mwen paske fò m al dèyè, fò m al dèyè kòb la. Misye di m, pou m ta kenbe l pou w fò w ta omwen kite 5000 dola. Frè e sè, m pa menm gen 5 ti wòch nan pòch mwen jou sa a. Bondye syèl la temwen m. M di misye, oke, tann, m ap retounen. Alò, m ap retounen an, m konn sa sa vle di. Pou li menm, li ka vle di, m pral retounen, m pral chèche chèk la nan machin nan, m lage sa pou li, l a entèprete l jan l vle. M pike m ale mwen menm. Oktòb, novanm pase, frè e sè. Desanm rive. M pa ka met pye m nan inoto. Sèl bagay m konnen m te gen nan pòch mwen, m te gen anviwon 13 dola nan pòch mwen lè m ap pase bò laprès evanjelik. Pou m ankouraje lafwa m, m achte yon ti sticker wouj ki ekri an wouj, di Vive le sang de Jésus. Kounye a m vin legliz la, m di legliz, Nenpòt lè n gen yon machin vin la, yon bèl machin ble, avèk yon ti siy ki di Vive le sang de Jésus, se machin pa m nan. M jwenn de grenn amèn. Paske sa gen yon ane m ap fè yo di amèn, kounye a la ki sa la, yo pa nan amèn ankò. Paske desanm rive e fen ane a. Frè e sè, pou m fè yon mesaj long vini kout, se pa yon blan ki voye kòb la ban mwen. Lè m ap di w bagay la, lè m rive nan 29 desanm, gon chèk, m wè yon bagay, mezon kourye yo vin la. Epi yo pote yon chèk ban mwen. 27 000 dola cash. Epi li ekri kisa, Inoto sou li. M di, Bondye pa ta fè sa. Now, sa m te fèk di la, m bay 27 000 dola pou bagay la sòti. Kounye a m resevwa 27 000 dola, m ta byen kisa? M ta kontan, m di Bondye pa ta fè sa. Ou ta voye l sou Jean Eder Petit Frère. Sa l ye, sa w konnen m ta pral fè? M te gen plan pou m chanje l, m achte yon machin pou 7 000 dola. Epi kisa? M pran 20 000 dola. Men kòm chèk la vini sou non kisa? Inoto, m pa ka fè anyen, m oblije desann nan Inoto avè l. M gen plan machin nèf la, e pa mwen k pou achte l non. Si moun ban mwen li. Men mwen se pa kòb pa m k ap al achte yon machin nèf, m pa gen kòb pou sa. Epi, ou konn sa k rive? M ap di w yon bagay. Depi janvye, desanm 2008, 98 la, ou konn kilè machin sa nan men m? 30 desanm, a 3 zè 30 de laprèmidi, m sòti nan Inoto avèk machin nan. 30 desanm, e moun ki konnen la, konnen ki wout Bondye fè. 30 desanm, a 3 zè 30, gon mesye ki parèt, epi yo fin siye machin nan, byen siye, epi vin mete devan baryè a. Epi, ou konprann, yo fin netwaye l byen, epi kounye a la, m fin siyen tout papye, epi kounye a la, epi yo kite pòt la ouvri pou mwen. Lè m antre anndan machin nan, m poko janm achte yon machin fre konsa. Konsa douvan, yo mete l, m pa konn sa k pase. M di, o, mezanmi, se Antartik m ye. Epi kounye a la, sa m fè? M pran machin nan, m te aprann gon kote yo rele immobilizer, konn mete sekirite nan machin. Li di m konsa ke, mesye, alò, kounye a, lè m ap sòti la, m di konsa, e, mesye, nous avons oublié quelque chose. M di, ki kwa? Li di m konsa ke, ou pa panse a pran asirans, paske machin sa, se yo yo vòlè plis, wi, kounye a. Se nimewo 1 wi li ye sou lis vòlè. Il faut penser à l'assurer. M di, bon, ok, konbyen asirans? Li di m 2000 dola. M di, 2000 dola, m ap tounen. M fèk gon machin 27 000 dola nan men m, e m pa menm gen kisa, 2000 dola pou m asire l. Li ta di m sa anvan, m ta tou mete sa nan bagay la, m ta tou di Bondye sa. Men m pa di Bondye sa, li ban mwen sa m te kwè a. M pa gen kòb m asire l. Kounye a sa m fè? M monte nan immobilizer a. Lè m rive nan immobilizer a, m di, mesye, m vin ta renmen mete yon alarm, mete antivòl, bagay konsa sou machin nan. Lè yo di m machin sa a, men m konnen l. M di, non. M di, non, non, tout jwèt se jwèt, men pa jwe a sa. Sa a m fèk sot avè l nan mezon an kounye a la a. Menm lakay mwen m poko al avè l. Paske 4 è, anviwon 4 è 15 li ye. Sa di ke se letan m sòti nan yn oto pou m monte sou Kanapevè. Ou pa ka di m te wè machin sa a deja. Nèg la di, non men wi nou konn machin sa a. Misye kouri, misye al nan òdinatè l. Kla, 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 kla. Li di, men wi, li gade seri machin nan. Men, li di, wi, men wi, se wi. Se li. M di, sa k pase? Li di, men sa w vin mande pou m mete ladan, yo nan machin ou an deja. Sa l ye, lè konpayi sa te vin ann Ayiti, l al nan diferan mezon, li fè yon esè pou montre ki sa, demonstrasyon kòman sistèm yo an, li bon. So nan tout mezon de vwati ki gen isi, y ale enstale youn nan chak machin. E nan ki machin yo enstale tout sistèm nan? Nan pa m nan. M si ke si mèt Inoto ap tande la, l ap mande m vin peye. Paske m si ke yo te fè l peye lè l te enstale l la li menm. Men frè, si tu crois, tu verras quoi? La gloire de Dieu. So, ou wè sa, 2 desanm 98, a, kisa? Desanm, 30 desanm kisa? 99, fò w gen pasyans ou pral kwè. Paske gen yon peryòd de tès ke w ap bezwen pase pou w kwè. Èske sa w di a ou kwè ladan l vre? Se pa annik di l yon fwa jodi a, demen maten l pa fèt, ou tounen nan menm dout ou ankò. L ap mande pou gen kisa? Pasyans, ou pral kisa? Kiltive les pensées de Christ. L ap mande pou gen pasyans, ou pral kiltive les pensées de Christ. Men frè, katriyèm bagay la, ki ka fè yon moun kisa? Pa gen pensée de Christ. Se lè w refize pou kisa? Pou w ka mete desann, desann kisa? Tout imajinasyon. Amèn legliz. Bib la di, se pou nou kisa? Revoke tout imajinasyon. Nan 2 Korentyen chapitre 10 vèsè 5. 2 Korentyen chapitre 10 vèsè 5. 2 Korentyen chapitre 10 vèsè 5. M ap li l pou ou rapidman. Se dènye vèsè ke m ap li avè w. Alelouya. 2 Korentyen chapitre 10 vèsè 5. E m ap fin avè l pou ou. Li di konsa ke nous renversons les raisonnements et toute hauteur qui s'élève contre la connaissance de Dieu. Et nous amenons toute pensée kisa? Captive à l'obéissance de Christ. Si w refize, men arete panse w. Di panse, m p ap kite w kanpe nan wout mirak mwen ankò. M p ap kite w kanpe nan wout delivrans mwen ankò. Si w pa dakò mete panse w anba kisa? Menòt. Panse sa a, se li k ap anpeche kisa? Ou wè glwa Bondye manifeste nan lavi w. Gade espyon yo. 10, 12 espyon ale. 2 di l enposib. 2 di l posib. 10 di kisa? Li enposib. Panse nèg yo fè yo wè kisa, kankou bann sotrèl nan je moun yo. Ou wè lè w pa vle gen panse Kris, ou wè tèt ou lèd, ou wè tèt ou mal, ou wè w pa kalifye pou resevwa kisa? Benediksyon Bondye yo. Frè avèk sè, m ap kanpe la, sè ap m di w. Si w vle vin popilè, ou pa ka kwè nan mesaj sa a. Paske gen anpil avoka k ap defann sa, k ap di w sa a pa posib. Malgre tout vèsè ke nou bay la a. Moun, frè m, sè m, gen moun ki ta menm pale w, ki ta di w materyalis, ou chanèl, ou tout bagay sa yo. M ap ankouraje w menm k ap tande m aswè a. Si w vle obeyi Bondye, poukisa w pa kite Bondye sèvi avè w? Menm kan nan legliz ou pa kwè l. Kwè pawòl la, epi aprè lontan, Bondye ap sèvi avè w kòm kisa? Kòm yon egzanp de sa l te ka fè. Si w chwazi pou onore Bondye, anvan lontan, Bondye ap sèvi avè w kòm kisa? Kòm yon egzanp. Rete nan pawòl la, frè e sè. Rete nan pawòl la. Rete nan pawòl la. Ou konn sa ki vle di avè mwen? Si w rete nan pawòl la, pawòl la ap rete avè w. Amèn legliz. Si w rete nan pawòl la, pawòl la ap rete avè w. Ou pa ka janm chanje sa w aksepte. Si w aksepte sitiyasyon ke w ye a la, ou kondane pou w rete ladan l. Obeyi pawòl Bondye a e aksepte li m aswè a. Amen. Bay Lesenyè yon pla pou sa aswè a. Si w te aprann yon bagay aswè a. Se sa ou vle pou mwen. Pran kè mwen e fòme m. Pran panse m, transfòme l. Transfòme l. Volonte. Konfòme l, konfòme l. Alelouya. A pa w, a pa w, o Senyè. M pa konn ki kote w ye aswè a. M pa konn nan sitiyasyon ke w ap viv. M pa konn nan ki sitiyasyon ke w ap viv aswè a. Men m ankouraje w aswè a pou oze w pran chans sou Bondye. Oze w kwè Bondye. Oze kwè ke pitit sa k ap kouri nan lari a fè vagabon an, l ap tounen nan kay la ankò. Deklare sa. Mari sa ki pa vle rete nan kay la, k ap pede kouri fè vagabon deyò a, pale sou zòrèy li, sou zòrèy li, zòrèy l kouche a. Ale e deklare sa ke w vle a. Kanpe sou bò Bondye a e wè Bondye ki pral travay an favè w aswè a. M kanpe la pou m di w sa. M ap mande w aswè a, anvan m tèmine, m ta renmen w repete sa avè mwen ansanm. Avèk mwen di, Papa Bondye, mwen vin kote w kounye a, paske w se papa mwen. Come on, non, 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 m vle w egzèse fwa w. Kote w ye a, nenpòt sa w ye a, repete fraz, repete konfesyon sa avè m aswè a, anvan m kite w ale. Papa Bondye, mwen vin kote w kounye a, paske w se papa mwen. Mwen konnen ou renmen mwen. Ou tèlman renmen mwen, ou voye sèl pitit ou a, Jezikri, vin mouri pou mwen sou lakwa, pou m kapab genyen lavi etènèl. Mwen mande w kounye a pou padone peche mwen yo, padone enkredilite mwen, padone dezobeyisans mwen, padone inyorans mwen. Paske pa gen moun ki pa fè peche. Pawòl ou di, si m chèche wayòm nan an premye, tout lòt bagay ke m bezwen ap vini aprè. Pwosperite ak lasante vini touswit aprè nanm mwen pwospere. Mwen deklare kounye a ke nanm mwen ap pwospere e mwen reklame tout lòt pwosperite ak lasante nan non Jezi Kris, Pitit ou a. Satan, ou wete men w sou mwen, sou fanmi mwen, sou byen mwen, sou lavi mwen, sou biznis mwen, sou ide mwen, pa nenpòt ki lè ke w vle, men kounye a, malediksyon t ap mache dèyè m nan, mwen chase l kounye a, e mwen ranplase l avèk benediksyon Bondye. Mwen fè pati wayòm Bondye a. Ou pa gen dwa sou kò mwen, ou pa gen dwa sou lespri mwen, ou pa gen dwa sou fanmi mwen, ou pa gen dwa sou byen mwen, ou pa gen dwa sou ide mwen, ou pa gen dwa sou biznis mwen, ou pa gen dwa sou peyi mwen, ou pa gen dwa sou legliz mwen, ou pa gen dwa sou anyen m posede. Paske m se moun Jezi Kris libere, mwen libere tout bon vre ak tout sa m posede. Legliz di ansanm avèk mwen, amèn. Come on, ba Lesenyè yon pla men aswè a. Dèfwa w santi w nan yon labirent. Ou pa konn ki bò w antre ni kote w ap soti. Ay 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 ay. Oblije mare senti w pa ka pote plent. Mande w sa k mete w la, poukisa sa ki ta di w ta ka nan ka sa fwa sa. Ou santi w mare, w ap tòde, tout jan ou vire, sèvo ret kòde, pa ka. Kontak Shaktel si w bezwen èd. Ou bezwen yon remèd, mete men nan men pou fyèl, oblije bwè l kou siwo myèl. Car faut pas que tu décèdes auprès du Père qui s'intercède. Mon ami, Jésus t'aime, tu ne vas pas perdre, faut pas que tu cèdes. Santi w mare, w ap tòde, tout jan ou vire, pa ka deside sou yon lide. Rele, rele, awe, oh, oh. Rele, awe. Rele, awe, oh, oh. Rele, awe. Rele, awe, oh, oh. Rele, awe, oh, oh. Si w gen pwoblèm pou kriye, peze 1. Si w gen pwoblèm pou priye, peze 2. Peze 3 si w bezwen kas, 4 pou antibòt, 5 pou tire epe. Si w malad, 6 pou antidòt. Si w bezwen pale a papa w ap kapab san papa dap chat avè jak atak makap djab ap fè bri sa pat la fè bak avè nan fè masak sou masak atak sou makak tonbe djab. Menm si m ret an silans Jezi tande vwa. Leve men w kriye glwa, alelouya, tonbe djab, blaze boule fire, fire, feu, kraze boule plat. Maranata, bay.